yè maten, nou t ap chache kon chen fou ansyen senatè eli Grandans nan, senatè Guy Philippe, e pou nou te kapab pale ak li pa rapò avèk sa ki te prevwa Tande nou nan telefòn nan de preferans. E 7 fevriye a, men egalman nan kad revolisyon e ansyen senatè a te anonse depi lè l retounen nan peyi a, ebyen maten an la, Guerrier Dieuseul, san anpil pale, nou pral resevwa, jan w sot anonse a, ansyen senatè Guy Philippe, senatè eli, byen si, avèk li nou pral eseye gade e nou deside demare ti echanj la konsa. Mesye Guy Philippe, ou te pale de revolisyon, èske jodi a revolisyon an toujou de miz? Si wi, kisa next step la ye, pwochèn etap la? Wi, e tout moun kab konstate, bon, m ap salye nou tout, eskize m salye pèp ayisyen an, m salye kouraj tout moun, m salye memwa nèg sa yo ki tonbe anba bal asasen, piske se asasen ki tiye yo, nèg yo pa t sou batay, nèg yo se pase y ap pase, e m te dèyè yo. E m wè tout sa k fèt se lachman, y atake yo de do e y atake yo anfas. Donk m salye tout moun sa yo, m salye memwa yo, m salye fanmi yo. Poukisa ou pa t reyaji, senatè? Mwen te a 5 minit de yo, e nèg sa yo se eklerè yo ye. E sa vle di se nèg ki t ap avanse, piske se konsa nou sòti. Lè m pral nan manifestasyon avèk pèp mwen nan Kanapevè, jan m te gentan di moun Kanapevè m ap vini. Donk nèg yo mete anbiskad e yo panse ke petèt m te nan machin nan, yo atake l, yo pa bay nèg yo okenn chans. E donk, lè n, mwen menm e avèk kòtèj pa m, mwen menm ak nèg mwen yo rive, se evakye nou oblije evakye paske anbiskad la te byen tann, nou menm nou panse se zanmi yo ye, se salye nèg yo t ap salye tout moun, nèg yo ap mache desann, nèg yo pa t gen ankenn zam ki te kite, epi yo atake yo. Donk se konsa gouvènman sa a fè l. Mwen menm, dè le kòmansman, m te di se yon revolisyon pasifik, nou pa vle okenn efizyon de san, nou te vle se pou pèp ayisyen an, pou nou fè l, pou nou chanje estrikti leta. Peze souse sa, kraze souse sa. Malerezman, leta sa, se yon leta kriminèl. Bon, nou tout te konn sa deja. Li deside atake inosan e asasine yon pakèt moun ki pa t sou batay ansanm avèk moun polisye pa l ke l peye avèk moun l abiye an polis. Donk, se konsa bagay la te ye e mwen menm li te pran m prè de 6 èdtan apeprè pou m sòti nan anbiskad nèg yo. Donk, m te tande ke nou t ap chèche m vrèman, men m pa t kab pale. M pa t menm ka ba l Kanapevè ankò paske bagay la te rèd. Donk, sa vle di se sa ki eksplike absans ou yè nan lari an? Bon, nèg yo pa t ap kite m nan lari a. Nèg yo pa t vle m nan lari a paske yo konnen anpil moun ta pral nan lari a e n ta pral fè sa n te pwomèt pou n fè a. Donk, nèg yo pou sèl jan yo jwenn pou yo anpeche ke pèp la deside e di sa l vle a, se yon tantativ pou yo asasinen m, pou yo elimine m fizikman. Yo pa t al dèyè nèg yo, se mwen y al asasinen. Se mwen yo e yo te gen bon enfòmasyon, yo konn lè m sòti, yo konn kot kòtèj mwen ye, yo tann anbiskad la, yo atake. Se sa yo fè. Wi, kounye a la pou n reponn a kesyon mwen te poze an premye a, Mesye Guy Philippe, nou te mande w ki kote nou ye jodi a avèk pawòl revolisyon ou te inisye anndan peyi a e kisa pwochèn etap la ye pa rapò a sa k rive w byen antandi yè 7 fevriye a. Mwen te toujou di pèp ayisyen an, se sèl alye nou. Batay n ap mennen an, se pa kont Ariel Henry sèlman, se kont yon sistèm ki depi plis ke 220 tan li pran peyi an otaj. Kote yon peyi pa kab viv, yon pèp nan mizè, timoun pa ka al lekòl, pa gen manje, nou pa viv tankou moun, epi nou gen yon fuit de sèvo, tout jèn nou yo prale paske peyi a pa ofri yo anyen. Nèg yo ap tiye peyi a konplètman. M te di yo nan batay sa a, se oubyen yo pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. E jodi a mwen, mwen di yo, fò n chanje estrateji. Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, m ap mande BSAP, nou menm ki viktim, nou tout Ayisyen ki konsekan, tout kote n ye, pou nou leve, pou nou okipe teritwa yo, okipe. Se pa sèlman pase fè manifestasyon non, n ap pase e n ap kenbe l. Se sèl konsa pou n montre l ke nou pa jwe avè yo. E m di tout nèg kounye a la kanpe sou men w. Tout nèg mete yo sou men yo. E konnen anfas la nou gen yon kriminèl k ap avanse sou nou e pou nou mete n prè pou n avanse sou yo tou. Se konsa sèlman. E m mande pèp la pran lari a. M di moun yo kanpe, mobilize, avanse sou yo, netralize yo. Se pa sèlman nan pale, nan bagay, non, n ap netralize yo. Tout moun k ap defann gouvènman sa a, paske gouvènman sa a pa egziste ankò. Akò a di li fini, li pa anyen ankò. Tout moun k ap defann yo se kriminèl. Tout moun ki kanpe anfas pèp ayisyen an pou l fè pase volonte l se kriminèl. Avanse sou yo, netralize yo. Se sa mwen menm m ap mande pèp mwen, se sa m mande BSAP, se sa m mande polisye serye, se sa m mande militè serye, se sa m mande tout Ayisyen. Depi 14 novanm 2021, pouvwa Ariel fini. Se pa jodi a l fini, se pa yè l fini, depi 14 novanm. Se sa lalwa di. Misye pran woulib la twòp. E kominote entènasyonal la, Tout nèg Bsap ki mouri yè yo, se nou k tiye yo. Se nou k asasen an. Se nou k ap apiye Ariel Henry. Se nou k ap ba l taktik estrateji. Sispann fè ipokrizi. Sispann pa ale nan bagay peyi a. Nou soti pou n kraze yon peyi aprè tout sa n fè l. Se nou, Core Group, se nou k ap kraze Ayiti. Ariel Henry sa li ye pou l ap fè tout sa l fè a? Se nou k ba l lajan. Nou sot debloke yon pakèt lajan pou li, pou l ap ransone, pou l ap peye tout moun pou fè dezòd. Donk pèp ayisyen, Bsap, tout moun konsekan, polis nasyonal ki serye, moun ki nan polis ki serye, militè, kanpe, leve, epi avanse sou yo, netralize yo. M mande nou pou nou netralize yo, paske si nou pa netralize yo, y ap manje nou tout. Donk, m te tande tout mesye ki te entèveni yo, m dakò avè yo. M voye yon salitasyon espesyal pou senatè Moïse, m konnen ki sibi anpil agresyon, pou premye minis Claude Joseph ki sibi agresyon, pou senatè Chérubin ki sot pale a la. M voye yon gwo salitasyon pou zanmi m, konbatan parèy mwen, Jeantel Joseph, e m di pèp ayisyen an, ou gen moun k ap kanpe avè w, ou gen moun k ap batay avè w, pa pè. Y ap eseye panike nou, nou p ap pè. E dè ojodwi nou pral montre yo bon, non sèlman nou p ap pè yo, nou pral pran teritwa, nou pral kenbe yo e n ap defann yo avèk san nou. Mèsi. Gen moun ki ta ka mande w, Mesye Guy Philippe, poukisa se pèp la ou mande pou pran devan alòske an tan nòmal ou ta dwe ou menm bay le ton epi pèp la li menm t ap anbwate le pa? Ou di kisa? Paske se pèp ki pou fè revolisyon, se pèp ki toujou fè tout revolisyon. Ki kote ou konn tande yon revolisyon k fèt se pa pèp ki kòmanse l? Ki bò? Di mwen l. Ke l Sri Lanka, ke l Lafrans, ke l kèlkeswa kote a, depi ou tande yon revolisyon, kote pèp di l li ase, li bouke, li pa kab ankò, se toujou pèp ki fè l. Jodi a pèp la, m di pèp la li gen moun avè l, li gen nèg k ap batay avè l. Nou tonbe, anpil nan frè m yo tonbe yè, men n ap kanpe e nou pral avè yo, n ap kontinye. E jounen jodi a m mande yo ede nou. Batay pi serye, batay pi rèd, batay ak estrateji. N ap okipe teritwa e n ap netralize tout ajan Ariel Henry. Lè m di netralize l yo, m mande netralize yo tout jan n kab. Mèsi. Alò, lè n pale de ou menm ki pou bay le ton an, ou wè jan sa te ye lè w te rive Petyonvil, jan de manyè enpwovize te gentan gen on foul moun ki swiv ou, epi dikou manifestasyon an li menm te lanse. Donk gen moun ki ta ka di jodi a, anplis de pawòl ke w lanse a, anplis de apèl ke w lanse a, men prezans ou plis ke jamè nesesè e fondamantal lè sa pèp la ap santi l plis an konfyans, lè li gen yon an prezansyèl bò kote l. Ou panse ke pèp la anvi wè ke nèg yo asasinen m? Ou bezwen ke m annik parèt devan kriminèl sa yo pou yo fout mwen yon bal? M ap met estrateji. Se mwen k ap konn ki lè e ki bò m ap parèt. Okenn moun pa ka di m sa. Se mwen k konnen. Pèp mwen fè m konfyans, li konnen li ka fè m konfyans. N ap met estrateji, n ap avanse sou yo e n ap deboulonnen pouvwa kriminèl Ariel Henry a. Èske w te tande diskou Ariel Henry a nan tout entegralite l? E si wi, kisa w di tèt ou parapò a batay sa ou inisye anndan peyi a la? Kote m pral pèdi tan m pou m al tande Ariel Henry? On izipatè, on nèg ki pa anyen, k ap ranse. M pa gen tan pou m tande moun sa yo. Pawòl mwen se ak pèp mwen m pale l. E m di yo sa m panse, ki jan m fè l. Tout tan y ap bay manti. Nou pa t kab vin Pòtoprens, m vin la nan figi yo, m mache apye e Petyonvil. Yo fè anbiskad pou asasinen m menm la a. Mwen di pèp la n ap rive kote n prale a. Men nou bezwen yo. Kontinye mobilize, kontinye atake ènmi peyi yo, netralize yo. Montre yo ke jodi a, menm jan yo panse se yo k t ap fè l la, nou k fè l tou. Mèsi. Èske w tande diskou chaje dafè AI ameriken an nan plizyè medya ki li menm estime ke meyè.